Konparezon te BDO. M gen chèf nan udmo. M gon chèf nan udmo ki te bezwen fè m abi. M gon chèf nan udmo ki bezwen vin fè m abi. Lè parezon moute DDO, parezon vin nan baz udmo. Parezon ap mande ki pwoblèm ki gen nan udmo, ki sa k gen. Tout moun pè pale, m leve m kanpe, m denonse chèf la. M leve m kanpe, m eksplike parezon men tout sa k genyen. E gen lòt bagay entim ke m p ap pale la non. Pou m moutre w jan nèg la blofè, jan nèg la manipilatè, kote w konn parezon w konnen l konn goumen an. Kounye a lè w tande l vin ap pale konsa, w a di a, Morvan fè ekilib wi, wè li rekonèt parezon. Epi, ou di se yon dilè dwòg li ye. E pawòl sa yo pou kenbe. Ou di l se yon dilè dwòg, ou di e ke e li te enplike nan vann zam. Ou di l se sesi, l se sela. Ou di li nan li li gen gwoup gang pa l pou ki asasinen moun. Lè yo bezwen tiye yon gwo gran nèg nan peyi a, ou te di e pa rezon yo fè touye l. Kounye a ou pap vin chanje lang, o ou konn parezon kòm yon gwo konbatan. Mwen menm mwen ka di m konn parezon kòm yon konbatan. M te udmo, l te DDO. E m di w m pap antre nan bagay pèsonèl yo. Maryaj sa, divòs sa pral fèt, se lè DDO etan, epi parezon yo deside pou yo voye baz udmo anndan Site Solèy, ke yo pral dechouke pa la swit. M te di non, udmo pa pral Site Solèy paske la, e kote n ap fè operasyon, ou pa ka pral mete nou dòmi menm kote a moun n ap goumen yo. Depi nou pral nan plede antre, sòti anndan, nèg pral gen kontwòl machin nou, yo pral ka met antèn sou nou pou touye nou. Kounye a te gon mouvman ki t ap fèt pou udmo pa ale Site Solèy, epi men sa k pral mennen yon divòs. Kote w konn parezon? Rès moun flatè, ou pa t ka pa vòlè. Ou pa t ka pa vòlè, ou se yon rès moun, ou se yon visye. Ni ou ni Teriel. Nou se 2 kansè ki fè peyi sa anpil, anpil, anpil mal. Kounye a, si yo met parezon, kote w konn parezon, ki lè w te gentan konn parezon? E kote l si konsa e ke ou bay CPT sa defi pou l mete parezon? Kounye a, pèp la men mòd moun, men demach m vle pou nou, men sa m vle ede nou konprann. Pou n ka konprann ki dega nèg sa yo fè nan peyi a. Si nou p ap reflechi a bouda nou, se a tèt nou n ap reflechi. Moun tankou Teriel, nou pa t dwe swiv yo ankò non. Pou n kontinye fè y ap viv, pou y ap fè kòb, pou yo pa janm anvi al travay, pou se sou rezo a pou yo kontinye ap rich. Wè men sa k fè, wè m bay ma, wè m gen 2 jou la, e m gen dosye pou m vin pale a marenn wi. Tèlman m wè Morvan nan vin sou moun, m oblije vin fè yon pale avè nou pou m ede nou konprann. Tèlman m wè Morvan nan sou moun. Ann pran sa ankò. Kon nou Ayiti la, ou pral tann se Martelly ki pral pase entpòt pou desann biwo w ou deja chire. On nèg ki te konn fè tout kazino ap anmède bouda moun, jounen jodi a m retire nèg la sou kat piblik, epi kounye a la, jan m se pa achte l pou Martelly. Pandan n ap di sa, n ap bat bravo, n ap bat bravo pou parezon. E poutan parezon li menm revoke nan lapolis pou dwòg, kiyès ki entegre l? Se Michel Martelly. Ok se Michel Martelly. Sa pa di nou e nap bat bravo pou li. Poutan se li ki adwat Martelly. Jan m sot ba li menm li di w Martelly te fè yon bagay pou li l genyen rekonesans men l pa vrèman zanmi Martelly vre. Men se sa nou wè. Men parezon an menm nap bat bravo pou li. E poutan kiyès ki pitit gason Martelly se parezon. Parezon revoke pou dwòg nan lapolis kiyès ki entegre l? Martelly. Son moun mouri Ayiti la ou pral tann. E men mòd moun nou nap swiv yo. Tande, djòl surèt, ou konprann mwen? Pou nèg la al lekòl pou l fòme tèt li pandan l gen posiblite an wi. Gad mwen menm la map pran ti kou an ligne la wi. M aranje m wi, m enskri nan yon lekòl la map pran ti kou an ligne wi. Jan w wè m nan. Pandan w wè map fè tout goumen sa yo, map pran kou an ligne wi. Yeah. Map fòme tèt mwen. Ou menm ou nan peyi a ou gen opòtinite pou al lekòl, ou pa ale. Paske e sou rezo a ou vin la vin ap jape, menm jan ak chyen sal ki rele Teriel la. Menm bagay. Menm bagay, Teriel la vin la, lè lap pale wa di sa sa lap di yo l metrize yo, li vin la l ba nou yon fo sniper, epi men yo. Ankò yon fwa nou konn sa l ye deja, m pap rete anpil la menm, e gwòg time li ye, ou konprann, e jodi a e dènye jou, ou konprann mwen, e dènye jou a lè sa m pwofite plis Paske m pral gen lendi, madi, mèkredi, jedi, depi m p ap ka.